Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan emisyon sa a ke nou konnen Tikè toujou pote pou nou regilyèman. E jodi a, se mwen menm, Cindy Ducrépin, ki ap akeyi yon atis la ki fèk soti yon mizik. Anfèt, m panse se yon dedikas li voye bay ex li. Jodi a, n ap akeyi Pierre Jean e n ap di li byenvini nan Tikè. Bonsoir, Pierre Jean. Bonsoir, Cindy. Bonsoir tout moun k ap gade emisyon sa a. Bonsoir tout fanatik Pierre Jean. Se yon plezi pou nou la jodi a. Kijan w ye, anfòm? Yeah, ou ka wè sa ye. Nou anfòm, nou trè trè byen. Ok, ok. Men la, jan m t ap di l nan entwo emisyon an, se pratikman mòso ke ou fèk sòti a ki mennen w la. Men anvan nou ale nan mòso sa a ki se Ex ou ye, pale nou de Les Aventures de Pierre Jean. Se yon pwojè m kwè w genyen depi kèk tan e ou sòti, ou gentan sòti 2 mòso nan pwojè sa a. Donk pale nou de Les Aventures de Pierre Jean. Très bien. Et Les Aventures de Pierre Jean, se yon seri mizikal de 4 epizòd. M sonje nou lanse pwojè sa a an novanm 2020 e nou lage premye epizòd la, se te an novanm m kwè. E dezyèm nan nou sot lage la, alò premye epizòd la rele Kòmsi m pa wè. Fò m di nou ke se swit a istwa mwen bezwen fanm nan n ap fè. Ok? Donk n ap kontinye istwa sa a. Premye epizòd la rele Kòmsi m pa wè. E dezyèm nan rele Ex ou ye ke nou sot lage la 19 mas ki sot pase la, m kwè 19 mas a 5 è. E li gen 4 epizòd, twazyèm nan se She's Hot ke n ap wè nan fen dezyèm epizòd la ki lage a. Se yon bagay nouvo, m konnen ke m kwè se premyè fwa n ap fè yon bagay konsa nan HMI la. E sa, se nou ki vin avè l. Donk, premye fwa n ap fè kòmsi n ap lage yon seri de mizik. Seri mizikal, yeah. E chinwa yo p ap dakò avè w, non? Bon, men si nou, non men, poukisa yo p ap dakò? Eksplike m. Paske menm Wendyy tou li fè sa, li gen, li lage yo pa, ou wè li soti Long Vie Roi, se yon seri, aprè sa li lage, li lage. Wi, nou pa di lòt moun pa fè l non, nou di se nou ki fè l anvan, se nou ki vin avè l. Se ki lè m te lage pa m nan e ki lè Wendyy te lage pa l la. M pa gen pwoblèm ke yon lòt moun gen seri mizikal ou, se nòmal. Men nou di ke se nou ki vin avèk li. Ok, konferans de près te fèt an novanm, je crois. Nou lage premye epizòd la an novanm, nou di moun yo men kisa n ap ofri yo. Kounye a la a, ou menm al gade pou wè ki lè Wendyy te lage seri pa l la. Se pa sèlman Wendyy, gen lòt moun ankò ki fè seri mizikal wi. De premye epizòd la, Kòmsi m pa wè avèk Ex ou, Ex ou ye, gen yon bann tan ki pase, sa k te eksplike w pran tout tan sa pou lage, alòske w te gentan di tout bagay prè? Wi, tout bagay te prè, men nou te di chak 2 mwa n ap lage, sof ke pou dezyèm epizòd la nou te di moun yo ap gen kanaval, donk n ap pran plis tan ke previ, epi sa depan tou de jan sitiyasyon peyi a ye. E vrèman vre, se kòmsi nou te konnen sa k ta pral pase a. Nou vin rive yon moman, bon, nou pa ka kenbe ankò, nou oblije lage Ex la, piske Ex ou ye se yon mizik ki pare depi sa fè dèzane. Nou te lage teaser a, sa gen 1 an. Donk, te gen anpil atant. Lè nou wè ke kanaval fini, te vin gen pwoblèm nan peyi a, nou pa ka kenbe ankò, nou oblije lage l, fanatik yo pa t ap dakò ke nou kenbe mizik sa ankò. E poukisa se nouvo estrateji sa w mete an plas pou bay mizik ou? Paske bon, avan ou fèk sot di la, se ou menm ki vin avèk sa, se quelque chose de nouveau. Bien sûr. E poukisa nouvèl estrateji sa? So, depi lè m ap grandi mwen, tout, so, nan endistri nou an, se menm bagay la k ap fèt. E, soti mizik, soti albòm, mixtape, EP. M grandi, m jwenn sa w ap fèt. M panse li bon menn pou nou ta inove. Nou ofri yon bagay nouvo, e vrèman vre nou ofri l e piblik la anbrase l. So, jiska prezan menn m ka di ke m panse ke nou te fè yon bon chwa lefè ke nou prezante moun yo yon bagay ki nouvo, yon seri mizikal ke yo wè pou la premyè fwa. So, m ka di ke nou reyisi. Donk feedback lan pozitif. Trè pozitif, trè pozitif. Moun yo renmen pwojè a. Atis yo pa renmen di, si l te negatif ou t ap di m sa? Sendy, m ap onèt avè w. M se yon moun ki onèt ak pwòp tèt mwen. Dayè m pa renmen rete nan ilizyon. So m ap mal pase epi mwen nan tèt mwen gade m, pou m ka santi m alèz m rete nan tèt mwen m ap byen pase. Non! M gon piblik ke m ap sèvi Sendy. So, si piblik la pa resevwa pwodui a, yo pa renmen l. M mèt met tèt mwen nan ilizyon, men m konnen ke m p ap byen pase. So, Sendy w konnen ke n ap byen pase tou. E poukisa se sou lanmou istwa w yo, istwa seri sa baze? Poukisa? Paske avan nou te konnen yon Pierre Jean ki te konn fè de mizik a karaktè sosyal, men la poukisa se sou lanmou l baze? So, m panse jan bagay yo ye, jan mond lan ye la, jan peyi a ye la, nou bezwen plis lanmou toujou Sendy. So, m pa di ke se nan sa n ap rete non. N ap pran lòt sijè. M panse ke nan moman sa, lemonn bezwen lanmou, nou bezwen lanmou. Epi tou, Men lanmou w ap pale lemonn bezwen an, se pa de l'amour éros, kòmsi fanm avèk gason. Wi. Men la, poukisa? Bon, m panse kotidyen nou se lanmou k fè l. Lanmou k fè l. Renmen, kite, lanmou. Fè timoun, lanmou. De bagay k ap fèt chak jou, li toujou bon lè w pran jan de sijè sa yo ou ekri sou yo. Sa vin fè ke mizik la dirab, li dire, e lanmou toutotan w ap viv, se lanmou l ap ye. Donk nou chwazi tèm sa, nou ekri sou li, e w ap wè mizik sa ap dire plis toujou. Ok. Nou te jwenn ou Pierre Jean lè li tou, anfèt, m ap di lè w te tounen, paske aprè Digicel Stars, nou te fè yon tan nou pa t tande w, e w te tounen tou fe tou flam avèk Peye Pote? Yeah. Peye Pote ki ta pral dayè, ki ta pral fè w chanpyon Haiti Music Festival. 4 janvye 2020. Bon, dat sa a sanble make w, hein? Nou pral pale de sa. N ap vini. Jisteman, Peye Pote ki te fè w chanpyon e se vrèman yon bon rabòday. E, men la, poukisa ou travèse? Poukisa ou pa rete nan rabòday lan e avèk seri mizikal sa ke w di an, ou janbe nan yon lòt ritm? Bon, anfèt, Sendy, mwen fè, mwen ka fè plizyè rit. Mwen chante sou plizyè rit. M fè reggae, m fè konpa, m fè rabòday, m fè afwo, m fè tout. E te gon epòk, se te lòt stil mizik, ti mizik sosyal ki pa rabòday. Alò, lè m di, m ap pale de rit, tankou lè m te fè Mwen bezwen yon fanm, alepòk, ou sonje sa Wanito te fè, ou sonje epòk sa yo. Sa Wanito te fè, te gen lòt atis ankò. Parenn oubyen Wi, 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 epòk sa yo. Mizik sa yo t ap mennen anpil, ou sonje? But kounya, lè m ap gade tchenmay la, lè m ap gade biznis mizik la, lè m ap gade pèp la tou, yo plis fokis sou rabòday. M di, hum, fò m fè yon lòt bagay kounya, fò m mache avèk piblik sa, piske se pou yo m ap travay. M ale m fè rabòday, ou wè rezilta a, lè n lage Peye Pote, ou wè tout siksè Peye Pote fè, so m pa gen dèyè chita. Se al jwe isit, al jwe lòt bò, so jwe tout kote nèt, chanpyon festival, kraze festival, kraze pwogram. Afwo ap mennen. Afwo ap mennen, serye. So m di, bon, si afwo ap mennen, m ka fè ni afwo, m ka fè ni rabòday. Bon, m fè yon travèse nan afwo, men sa pa vle di ke m kite rabòday. E ou konnen, m pa yon atis ki vrèman fokis sou rabòday. Tankou lòt jèn, lòt jèn atis, gen atis ki fè rabòday sèlman, non, e pa sa. Donk, jodi a la, lefè ke afwo ap mennen, m fè yon afwo epi m fè yon afwo konpa. Kòmsi m pa wè se afwo. Afwo, e Ex ou ye se yon afwo konpa, so pèp la vrèman renmen l. Donk, si ke w ap travay pou yon gwoup moun, w ap travay pou yon piblik, gon bagay li renmen, ou oblije fè sa l renmen an. Sinon, w ap fè mizik pou ou menm ak fanmi w, ti gwoup moun lakay ou tande. Donk, se piblik la ki mennen karyè w, e pa ou ki mennen karyè w? Anfèt, m kwè ke atis la se li ki mennen piblik la, men pa bliye ke ou gon kliyantèl. Si moun yo se diri y ap manje, fòk ou vann diri. Si moun yo di yo p ap manje zaboka, w al vann zaboka kote y ap vann, kote y ap, se diri sèlman yo manje. L ap ret nan men w. Se pa yon kesyon de piblik k ap mennen m non. Se sa yo vle a, nou fè l pou yo, n ap ba yo l. Ok. La a nan seri mizikal sa a, gen yon moun ki trè prezan, ki se Bijou. Yeah. E kote relasyon ou menm avèk Bijou soti? Sa k fè m souri, se paske gen moun ki panse ke mwen ak Bijou nou ansanm. Gen moun ki panse ke mwen ak Bijou nou nan ti afè pa nou, konprann. Alò, Bijou li menm se, nou rankontre, se paske manadjè Bijou te tcheke m pou m te pwodui yon mizik pou yo. Ok, m te fè yon mizik ki rele M ap touye tèt mwen pou Bijou, nou pwodui l. Ou konnen m fè bagay sa yo tou, vann mizik, vann tèks, vann beat, m pwodui moun. Epi m wè, so, Bijou se yon moun ki konn chante, man. Manzè fò, manzè gen talan. Lè m fin pwodui mizik la pou yo, epi nou lanse pwojè Kòmsi m pa wè, epi, padon, et les aventures de Pierre Jean, epi m wè ke Bijou ap feat sou youn nan mizik yo. Epi m rele Bijou, kòm nou te deja gen relasyon ansanm, so, byen rapid, m chante, m aprann li mizik la, epi nou lage ansanm. E wè rezilta, Kòmsi m pa wè, bèl mizik, moun renmen l. Li chante sou Kòmsi m pa wè, men li pa chante nan Ex lan, li jis jwe yon wòl daktris, si m ka di l konsa. Sa k eksplike sa? Anfèt, li pa oblije chante sou tout mizik yo. Ok? Sa ka rive tou wè Bijou nan youn nan epizòd ki vin apre yo. M di sa ka rive. Li pa oblije. Sa depan de jan enspirasyon vini, sa depan tou jan nou vle vann pwojè a. So, gen yo ka jwenn Bijou sou yo, gen l ap chante, gen tou se aktris l ap ye. Osi senp ke sa, pa vrèman gon rezon, e se paske, non, non. depandamman de jan nou vle vann piblik la pwojè a, e jan enspirasyon vini tou. Lè enspirasyon vini, gen mizik ou fè, gen enspirasyon ki vini, gen mizik ou fè, se pa pou ou li ye. Gen mizik ou fè, ou kite l la paske w ap vann li a yon atis ki yon atis feminen oubyen yon lòt moun ki nan yon lòt tandans mizikal. Les Aventures de Pierre Jean, li gen 4 epizòd, èske sa vle di nou pap jwenn Pierre Jean ki pral bay moun yo yon albòm pa egzanp? Èske e konsa seri mizikal sa a? Èske se konsa, èske dezòmè se konsa n ap jwenn li? Seri nèt? Ben non, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè non. E bon, sa ka rive ke aprè seri mizikal sa a, nou fè yon lòt bagay oubyen nou fè yon lòt seri tou. M di sa ka rive. Talè pou nou pa al di m te pwomèt m ap lage. Non, m di sa ka rive ke nou lage yon albòm tou, sa ka rive nou sòti yon grenn mizik. Sèl sa m konnen, se ke li toujou bon pou yon moun divèsifye bagay yo. Pa egzanp, nou ka fin fè seri sa la, epi nou lage yon EP aprè, oubyen nou lage yon albòm, oubyen nou lage yon grenn mizik tou, sa depan. Jan nou santi vibe la, jan piblik la resevwa pwodui a. Gen anpil moun, pou ex ou ye a, sitou videyo a, gen anpil moun ki, mwen m renmen rete sou entènèt la pou m ap gade mwen menm. Yo konnen, yo konnen. Gen anpil moun ki estime ke poukisa Pierre Jean se yon dominikèn l al pran epi li ap pale kòmsi poukisa li kite ayisyèn nan se yon dominikèn l al pran. Donk sa k eksplike chwa sa a ke w fè a? Bon, e, premyèman, n ap wè ke m pran yon fi ki yon dominikèn epi nou wè l parèt pi aje pase m. Nou pa fè sa pa aza. Gon rezon ki fè nou fè l, ke m pa chwazi eksplike. Ou te ka pran yon ayisyèn. Wi, men m di w gon rezon ki fè nou pran l, nou menm. Epi m ap di moun yo sa tou. Dèfwa, lè ou peye yon reyalizatè oubyen yon konpayi pou fè yon videyo pou ou, dèfwa ou konn peye, yo tou ba w medam yo. Dèfwa tou ka di, bon, m pa vle tèl moun non, men èske m gon moun m ka vin avè l? Men nou menm nou konn poukisa nou fè l, ke m pa chwazi eksplike la paske gen de bagay se sipriz nou sere, nou sere yo pou piblik la nan seri mizikal la. Men m pa vle moun yo konprann ke se, kòman m ta ka di, m neglije negrès nou yo, so m plis fokis sou moun ki gen lòt koulè. Non, se pa sa, se pa sa ditou. Si n ap swiv nan videyo a, gon ekip medam k ap chante avè m, Jete a la poubelle, yon ekip, se tout se, tout se black. Epi Bijou nan videyo a ankò se black. Donk, ann eseye pa vrèman fokis sou kesyon de koulè. Ke w di ki ekspire. Non, ah, se pa sa. Poukisa se Bijou ki ekspire? Se paske se li ki te madanm mwen nan. Kòmsi m pa wè, gen anpil moun ki pale se paske yo pa t gade premye epizòd la. Donk se pa yon kesyon de koulè m ap rejte. Non, non, se pa sa li ye. On lòt bagay, pandan w sot ap di, pandan m sot ap di ekspire a la, gen anpil moun ki di, bon la, Pierre Jean ale très fort, hein. Li di ex se pwodui ekspire, jete à la poubelle. Donk yo estime ke la, petèt ke mo ekspire an pa t gen plas li. Sa w ap di sou sa? Bon, m ap di moun yo premyèman, nou menm nou se atis. Gen bagay ke ou menm ou pa ka di ke nou menm nou ka di l. Se pa yon fason n ap mete tèt nou ke nou gen tout dwa, non. Non, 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 se pa sa. Gen bagay nou ka di, men ou menm ou pa ka di l pandan w ap pale. Lè m vle di ex se yon pwodui ki ekspire, se yon fason pou nou di ke nou pa bezwen ex la. Se pa yon fason ke nou di nou rayi l, nou se, non. Nou pa bezwen l, nou gen madanm, oubyen ou menm ki, ou menm, si se yon fi ou ye, ou gen mari, ou pa dwe nan relasyon avèk ex ou. Men se pa yon fason pou nou swa sal ex la, pou nou fè l parèt lèd, se pa sa ditou, ditou, ditou. Dezyèmman, m ap di moun yo ke se mizik k ap fèt, mezanmi. Se yon seri mizikal. Se menm jan n te ka ap fè fim, n ap fè fim, se lejand, se istwa, se pa yon bagay ke m veki, se pa dans la vraie vie ke nou ye. Lè w fè mizik la, premye bagay lè w fè mizik la, sa m pral di a mesye atansyon, pou nou pa al fè nenpòt bagay pou nou fè hit, se pa sa m pral di non. Lè w fè mizik la, fòk li pouse moun opine, fòk li pouse moun al tande mizik la, paske si ke ou menm ou tande mizik la, w ap eksplike konsa, mezanmi tande sa Pierre Jean di non mizik, jete a la poubelle, li di kèt bon m al tande. Sa pral pouse moun nan tande, lòt pral opine, epi se konsa mizik la pral mache. Men m pa di ke on nèg oblije di nenpòt vye bagay nan mizik pou fè hit, se pa sa m di. Donk mezanmi, dans la vraie vie se pa sa, m gen ex mwen ki bon, bon, bon zanmi m, m gen ex mwen. M ta pral di w sa, m ta pral di w gen moun ki gen dwa pa dakò avè w. Yeah, m gen ex mwen se tankou sè m, nou alèz. Yo, se jis mizik k ap fèt, dakò? Donk pa pran sa mal. Ah, w alèz a ex ou? Of course yes! Bon, ok, pandan w di sa, m pral di w yon bagay ki senp, mezanmi, m ap di sa. Nou pa oblije enmi avèk ex nou. Te gen yon bagay antre nou, li fini, nou pa oblije enmi. Tou depan de sa depan de jan sa fini. Bon, wè, ou kòmanse rejwenn mwen. Tou depan. Tou depan, sa vle di gen ex ki merite sa m te di a? Non, se pa ke yo merite l, ou jis koupe relasyon avè l. Ok, Se pa ke jete a la poubèl. Donk, ou wè la, ou rejwenn mwen, ou m di w ke jete a la poubèl la pa vle di yon lòt bagay, li vle di ke m pa bezwen ex la ankò. Lè w jete yon bagay nan poubèl, se ke w pa bezwen l, ou dakò avè m? Ou te ka itilize yon lòt mo. E sa, wi. Ou te ka itilize yon lòt mo, wi. Men èske l ap fè sa nou vle fè a? Li p ap fè sa nou vle fè a. Epi tou, lè enspirasyon vini, li gon jan l vini. Ann tounen sou ou menm avèk tèks ou a. Ou p ap tire sou mwen. Non, non. Deba k ap fèt, m pa gen pwoblèm non mwen. Wi, donk ou gen bòn relasyon avèk ex ou? Trè. De trè bòn relasyon. Tankou m di w, tankou sè m. Yeah. Yeah. Ex lan vin sè w? Non, m di tankou. M di tankou. M di tankou, li pa sè m, mezanmi. Ex ke nou byen anpil. Se moun ki ka rele m a lè l vle. Kòman ye Pierre Jean? Sa w panse de tèl bagay? Mwen menm tou m ka rele l mande l ide sou yon bagay. Osi senp ke sa, man. Ok. Yo, ou fè m pè. M pa vle pou yon mari oubyen yon mennaj ex mwen ap gade pou l fache. Serye. Paske jan w fè m, jan w gade m nan, ou vle di m ke m genlè toujou nan bagay ex la? Non. E pa sa m di. Non, nou jis Sa e ou k ap di m la. Non, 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 ok. Ok, pou mennaj ex mwen yo, se jis byen nou byen. Vwala. Ok. Men la ki pwojè Pierre Jean? E bon, pou lenstan n ap fokis sou seri a, e seri a li ye. Paske ou konnen se mizik m fè. M fè mizik, mizik sèlman. Donk mizik, ak mizik ou viv, mizik ou fè pou viv. Mizik peye bil mwen, jere tout afè m nèt. Oh, ben ou gen bagay nan men w, Pierre Jean. Bon, Bondye beni nou. Bondye beni nou nan fason pa l. Donk, m panse ke depi ou mete disiplin ak talan, ou travay, w ap fè kòb. W ap fè bon kòb. Mwen menm, youn nan bagay m toujou di atis yo, talan pa sifi. Travay di, mete disiplin. Ou wè pou m vini nan Tikè la, m ap prese, fòk mwen alè, se konsa moun viv. Se konsa. Donk, gras a Dye, m mete disiplin. Bondye ban m talan, m travay di, m sipoze fè kòb. Yeah. Ou sot di la ke se de mizik ou viv, men la nou sot pase yon peryòd ki te ase difisil, menm si desanm lan te plizoumwen gen de aktivite. Avèk kovid 19 lan la, e tchenmay la te swadizan, bon, pa swadizan, e tchenmay lan te pratikman alarè, gen prestasyon ki pa t ka fèt. Kòman w te jere sa? Kòman w rive viv de sa? Èske streaming nan te ede ou nan sans sa oubyen? Ah, peryòd kowona sa a, li te kraze anpil moun. E pa nan tout, bon, m panse nan tout sektè nèt. Men nou menm atis yo, nou te kraze anpil, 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 anpil. E nou pa t ka al jwe, lajan pa t rantre e nan sans sa vrèman. Nou pa ka al jwe, piblik la pa ka wè nou. Men m te gen yon chans mwen menm, m pa sèlman yon moun k ap chante. M pwodui, m se yon pwodusè, m vann beat, m vann tèks, moun ap rele m, moun ap rele m aletranje, Ayisyen ap rele m, donk sa vin fè ke lòt nasyon ap rele m, Ayisyen ap rele m, sa vin fè ke m fè kòb konsa. Men se pa t sa m t ap cho. M t ap vrèman cho wi. Donk, se sa k te sove m, se akoz de m se yon pwodusè. Donk m fè kòb, m viv nòmal. Nou pratikman rive nan bout emisyon an. Èske gen yon sijè la m pa evoke avèk ou ke ou menm ou vle ajoute yon bagay oubyen? Bon, sèlman pou te di moun yo kontinye al sipòte pwojè sa a, Les Aventures de Pierre Jean. Jan m te di, se yon bèl pwojè, se yon vrè seri mizikal, se nouvo. E m wè moun yo kòmanse apresye l, men m vle pou yo plis fokis sou li toujou. Fò m di nou, dezyèm epizòd la ki se Ex ou ye, e videyo a disponib sou chanèl YouTube Pierre Jean. Chanèl la se Pierre Jean Haïti, al abòne a chanèl sa a. Epi li sou chanèl label mwen an tou, label ki siyen m nan ki se Tikom. Mizik la li disponib sou tout platfòm telechajman legal yo, al achte l. M toujou di nou sa, se fason pou n sipòte atis nou yo. Epi twazyèm epizòd la se, m kwè nan 2 mwa, Chizat, se nan 2 mwa n ap lage l. Donk kontinye sipòte pwojè sa a. Mèsi Tikè, mèsi Sendy, ke Bondye beni nou, ke Dieu bénisse Haïti. E vwala, se te Pierre Jean. Pierre Jean, nou konnen depi kèk tan la, ki lanse Les Aventures de Pierre Jean, ki pratikman, bon, daprè li menm, se yon seri mizikal e li gen 4 epizòd, genyen 2 ladan yo ki gentan soti, ki se Kòmsi m pa wè, e sa ki te mennen l la jodi a, se dezyèm epizòd lan ki soti resamman, ki rele Ex ou ye. Se la nou mete yon bout e m ap di mèsi a Pierre Jean. Mèsi a nou menm ki t ap gade, mèsi a ekip teknik lan, Guerdy, Abdon, mèsi a Gaël Alexis ki makiye m, mèsi a Lapis Loun ki kwafe m e ki fè zong mwen, nou kapab ale pran sèvis nan men yo sou Dèlma. E mwen menm Cindy Ducrepin, m ba nou randevou pou yon pwochèn fwa. Babay, a byento.